Bonswa fanmi yo, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? Nou espere ke nou tout byen. Malgre tout pwoblèm, donk, fò nou kreye nou nan kondisyon pou nou viv, paske nou pa ka touye tèt nou depi nou ne. Gen pwoblèm nan ne ansanm avè nou. Donk, se yon devwa pou nou remèsye w pou videyo nou yo ke ou gade. Donk, nou mande w yon sèl bagay. Abòne ansanm avè nou. Donk, nan mezi ke ou kapab, paske ou p ap pèdi anyen. Ni pou sa, ni ou pa gen anyen ke w ap peye pou sa. Donk, se sèl sa nou mande w pou kòm yon sipò. Donk, fè sa pou nou. Nan moman ke w ap gade videyo a, sonje enskri avè nou yon fason ke pou nou kapab genyen plis abòne, se sa sèlman nou mande w. Donk, epi like videyo yo. Kanmenm, ou gen dwa pa renmen sa n ap di yo, men kanmenm w ap jwenn yon bagay ladan ki enterese w, w ap jwenn yon verite ladan yo. Donk, nou mande w fè sa pou nou abòne ansanm avè nou. E si w ka pataje tou, nou fè sa pou sipòte nou, pou ede nou avanse. Donk, sa nou pote pou ou jodi an, donk, kòm enfòmasyon, nou gen, nou konnen ke nou menm Ayisyen, nou sanse tout kote, n ap chèche lavi tout kote. E Bahamas, gen konpatriyòt nou ayisyen ki imigrasyon te pran e pou yo depòte, paske nou konnen Bahamas depòte ayisyen anpil. Donk, ayisyen sa yo, akoz de kowonaviris ki te vini an fòs nan mwa mas la, donk depòtasyon te yon ti jan kanpe. E jou ki te 2 jen 2020 an la, donk ayisyen sa yo antre nan grèv de fen. Yo deside pa manje, yon fason pou gouvènman Bahamas la ka ba yo yon dat ke l ap depòte yo, ke l ap voye yo lakay yo. Donk, nou konnen nenpòt jan sa ye, lakay se lakay. E byen ke nou pa konnen kòman moun sa yo pral viv, paske dèfwa, moun sa yo, yo sanse vann tout sa yo genyen, nou tout konnen reyalite a. Bon, m se yon Ayisyen, e ou menm tou k pral gade videyo a, k ap tande videyo a, donk, majorite nan nou se Ayisyen nou ye. Donk, nou konnen tout reyalite yo. Men, lakay rete lakay, olye moun nan rete yon kote, l ap pase mizè, li pa gen libète l. Donk, yo chwazi fè grèv de fen yon fason pou gouvènman ka bay yon lè ke l ap voye yo lakay yo. Lòt enfòmasyon ankò nou pote pou ou, e sou afè evolisyon e vaksen e sou afè kowonaviris lan. Donk, gouvènman Larisi te vrèman ap avanse nan rechèch yo. Donk, nou konnen kote peyi sa li menm li gen yon vaksen ke yo kòmanse pwodui, paske yo gen, yo te genyen sa yo rele, yo fè dekouvèt yo deja, men kounye a yo te rete ke pou yo pwodui vaksen. Donk, gouvènman te, chanselye a te pèmèt, e te, e Rutte te bay nan yon deklarasyon, li di ke Larisi ap bat pou yo pwodui vaksen pou yo trete 60 mil moun pa mwa. Donk, e nou konnen apati de 11 jen k ap vini la, Larisi pral kòmanse bay otorizasyon pou yo kòmanse fè tretman apati de 11 jen la k ap vini an. Donk, se yon bòn nouvèl. E n ap rete tann kòman sa ap evolye an Risi epi pou lòt peyi kapab kòmanse fè kòmand vaksen nan men Larisi epi pou nou avanse. Donk, lòt bagay ankò mwen vle pataje ansanm avè nou, kote ke gouvènman britanik, ki se britanik, se Angletè, ne? E tout moun sanse abitye plis avè mo Angletè. Donk, peyi sa a, nou konnen tou gen yon vaksen ki pwodui antikò a 90 pousan. Donk, Oxford, ki se yon inivèsite ki patisipe nan devlopman vaksen sa a, yo ofri avèk gouvènman Brezil la. Paske w konnen kowonaviris aktyèlman ap fè anpil dega o Brezil, anpil moun ap mouri. Donk, yo vle ke pou yo ta fè yon tès tou nan peyi sa ki se Brezil. Donk, yo ofri afè Brezil ke y ap pèmèt yo sa. Donk, gouvènman Brezil la aksepte. E yo gen pou yo fè li. Donk, n ap tann e kisa k ap sòti, n ap pataje l ansanm avè w tout. Donk, gouvènman Brezil la, ou konnen se Rio de Janeiro ki yon ti jan pi grav nan bagay sa avèk São Paulo. Donk, 2 eta sa yo, Brezil vrèman, vrèman, ka yo vrèman elve. Donk, gouvènman an, Brezil aksepte, e anpil nan popilasyon an tou aksepte li, donk pou yo fè tès sa yo, donk se pou yo wè kòman tou bay kowonaviris sa ta kapab bese nan peyi a. Donk n ap rete swiv, nenpòt sa ki genyen, n ap pataje l ansanm avè w. Donk nou mande w yon fwa ankò, abòne ansanm avè nou, epi pataje enfòmasyon nou yo yon fason pou nou kapab ale pi lwen, pou enfòmasyon an kapab rive nan zòrèy plis Ayisyen e nan zòrèy lemond. Dakò? Mèsi deja pou patisipasyon w.